soti nan lari a, se an solidarite avèk mwen menm komisè Muscadin e ke gen kèlke endividi nan dwa imen an ki mande pou revoke m. An se ki a trè avèk kesyon sa a, nou menm, mwen menm komisè Muscadin, nou pa pè, nou pa krent. Sof ke tout otan ke nou la kòm komisè gouvènman, fè m konfyans, Nip lan ap toujou rete simtyè pou nèg yo. Mwen di l e m kanpe dèyè l, e pou m di l, se sou zam mwen ke m pran apui pou m di l. Komisè Muscadin, dè milye moun pran lari nan Miragwàn, soti Payan pran lari a. Kijan w ap viv moman sa a? Bon, kanmenm, se repons ke m abitye bay sou tèren an ki koz sa. Yo satisfè paske mwen chwazi pa dòmi pou yo menm yo ka dòmi. Donk, o jou le jou, mwen nan lari a, 24 sou 24, mwen nan lari a, m ap chache ti bandi yo, m ap elimine ti bandi yo. An se ki a trè avèk kesyon Nip la. Lè m di Nip la, Aken, Okay, Okoto, Okay, Leyogàn, Tigwav, Grangwav, l ap toujou rete yon simtyè pou yo. Se toujou enfòme m. Minwi, inè, 2, 3 è di maten, n ap mache pran nèg yo. Komisè, nou konnen. Ou se komisè yon jiridiksyon Miragwàn, kòman ou kapab aji sou tout lòt espas w ap pale yo? Zòn sa yo w ap di m nan yo se jiridiksyon vwazin avè m. Donk, yon nèg ka tiye yon moun Miragwàn, si li pran lafit, li rive Tigwav, fò m ka pouswiv li. Si li rive Leyogàn, fò m ka pouswiv li. Si li pran direksyon Aken, fò m ka pouswiv li. Aye, m p ap lage ba li. CG, nou konnen gon yon minis jistis la ta konvoke w pou al antre Pòtoprens. Men èske sa pa enkyete w pou travay ou a? Èske sa pa ba w pwoblèm? Kòm se pou travay w ap fè pou kounye la a? Non, negatif. M pa kyè. Se dwa minis lan, se siperyè li ye, li ka toujou konvoke mwen. Men sof ke, an se ki a trè avèk kesyon konvokasyon an, li repòte sine die, pou yon dat ke nou poko konnen. Komisè, Mèt Samuel di w ap aji an bandi legal. Kijan w konprann deklarasyon sa? Bon, misye ka petèt se pòt pawòl gang nan li ye. Sa pe ta rive, e mèt la podyab, gen dwa se pòt pawòl gang nan li ye. Mèsi. CG, di nou non, si w ta premye minis, epi yon komisè gouvènman ta reyaji menm jan avè w, jan w fè l pa rapò avèk Zo pwason ensi ke federal, se ki reyaksyon w t ap fè pa rapò avèk sa k pase a? M se komisè gouvènman, m pa swete ni depite ni senatè. M pa reve ayen konsa. Vwala, jan ke nou konstate la, e popilasyon la, ki sot dèyè, ebyen komisè, e gouvènman an, e deja nou konstate la, zanmi entènot, nou depoze sou plas, vwala, se anlè, ebyen, e popilasyon prèske pote, ebyen, komisè gouvènman an, Muscadin, e zanmi entènot, nou nan vil Miragwàn, n ap fè nou viv kòman sa li menm, li ye nan moman n ap pale a la. Non, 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 non.